soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Jezi, nou di w mèsi dèske w ban nou Lesentespri ki pou abite nan nou, ki pou gide nou, ki pou kenbe nou, pou nou pa tonbe nan peche kont ou menm. M ap priye pou tout moun ki pral tande pasaj sa yo ke nou pral pataje yo, ke Lesentespri va ouvè kè yo pou yo akeyi mesaj sa yo, pou yo medite sou yo, pou yo pran l oserye, pou nou tout ka antre nan wayòm ou. M ap di w mèsi dèske w gen pou vin chèche nou. Se ou menm ke n ap tann kounye an, ki pou vin etire nou nan sistèm satanik sa a ke n ap viv nan moman sa a. Mwen konnen gen anpil moun k ap pase anpil moman difisil maten an. M ap priye ke w ap ba yo kouraj, w ap ba yo sante, pou yo toujou rete nan lafwa ke w met nan yo menm nan. Ke Bondye beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Sè m, kijan w ye la maten an? M trè byen gras a Dye. E ou menm apot? Mwen byen, ak Jezi, tout bagay trè byen. M ap kontinye chèche wayòm ni chak jou. E nou pral kòmanse nan Apokalips, nou nan Apokalips 2, nou pral kòmanse nan vès 12 la. Wi. 12 a 17. 12 a 17 nou pral fè jodi. Dakò. Ekri zanj legliz ki nan lavil Pègam lan. Di l konsa, Men sa moun ki gen nepe file de bò a voye di ou. Wè, lepe file de bò sa a, moun yo tande l epitou yo konprann se yon kouto. Men se pa de yon kouto l ap pale non. Men de kisa? M pral fè w al li l. Al nan Ebre 4, ou pral li 12 a 13, w ap wè ke sa l ap pale a. Li l pou mwen. Ok. Pawòl Bondye a gen lavi, li gen pouvwa, li pi file pase kouto de bò. Li koupe jouk li jwenn kote nanm ak lespri moun fè youn, jouk kote vyann ak mwèl zo kontre. Li jije tout santiman ak tout lide ki nan kè moun. Anyen pa kapab kache pou Bondye. Tout bagay nan kreyasyon Bondye a aklè konsa devan je l, san anyen pa kouvri yo. Nou menm tou, nou gen pou nou rann li kont pou tout sa nou fè. Wè, sa a, se li menm ki epe ki koule de bò a. Se lapawòl de Dye. Se lapawòl de Dye ki pral jije tout moun. Bib la klè sou sa. E Bib la di w si ke w tonbe sou wòch la ki Jezikri, w a kraze. Paske kijan w pral kraze? Paske tout bagay ke w te renmen nan mond lan, fòk ou lage yo. Men, si se wòch la k tonbe sou ou, li di l ap fè w tankou poud. Wè? So, l pi bon pou tonbe sou wòch la ke wòch la tonbe sou ou. Men m pa vle yon moun konprann ke l ka bay Jezi manti. Ou pa ka bay Lesentespri manti. Si w ba l manti, ou pral nan jijman e tout bagay pral parèt. E sa k fè lè yon moun pran Jezikri kòm pèsonèl sovè l, se pou l pran l serye. Ou pa ka ap met men w epitou pou w retire men w. Ou pa ka yon pye anndan, yon pye deyò. Pi devan ou pral wè ke Jezi di l rayi moun ki tyèd. Pito cho oswa frèt. Paske Jezi p ap asepte w si ke ou pa nan tout senserite w pou mache avè l pou fè wayòm ni avanse. Kounye a nou pral nan pasaj 13 la. Nou pral li li a 14. Enpi tou sa li menm gen anpil gwo sekrè ladan l. Nou pral menm dekouvri bagay Antwàn nan Gomye pa t wè nan pasaj sa a. Li pou mwen. Mwen konnen kote ou rete a, se la Satan chita. Ou pa lage m, ou pa pèdi konfyans ou gen nan mwen an. Menm lè yo te fè touye Antipas ki mouri poutèt mwen la nan mitan nou, nan lavil kote Satan rete. Ou wè? Ha! Satan gen yon kote l rete sou tè a. Kote sa a se Tiki. Se la l abite. Se la tou, lè ke w fè etid, w ap wè, se la prèske tout gwo relijyon yo soti. Se la ke w ap jwenn Jwif ki te lan premye pasaj ke n t ap li a nan vès 9 la, nan Apokalips 2 a, Jwif sa yo, sinegòg Satan yo, se Satan ki te pran mesye sa yo, li travay avè yo, li ba yo sistèm nan. Se yo t leve kont moun ki nan Kris yo. Tout Jwif ou wè ki sot Khazar yo, sa sot Tiki yo, se yo menm k ap kontwole tout mond lan wi kounye a, anba Satan. Epi tou, tout moun konprann se Bondye k ap beni yo. Men, lè w fè yon etid sou yo, w ap wè mesye sa yo se nan Talmoud lan yo li, epi tou w ap wè mesye sa yo, yo rayi non Yahshua. Yo di ke Yahshua pa pitit Bondye. E ou konnen Bib la di depi yon moun di Yahshua pa pitit Bondye, moun sa a se antikris ke l ye. Ann al li sa pou moun yo ka konprann klè. Lan Premye Jan, chapit 2, 22 a 24. Li sa pou m tande. Kilès k ap bay manti la a? Se moun ki di Jezi pa Kris la, moun sa a, se goumen l ap goumen ak Kris la, li voye ni Papa a, ni Pitit la jete. Moun ki voye Pitit la jete, li voye Papa a jete tou. Moun ki rekonèt Pitit la, li rekonèt Papa a tou. Poutèt sa, pawòl nou te tande depi nan kòmansman an, kenbe li nan kè nou. Si nou kenbe sa nou te tande depi nan kòmansman an nan kè nou, n a toujou fè youn ak Papa a ansanm ak Pitit la. Wè? Tout moun ki di ke Jezikri pa Pitit Bondye, ou se antikris. Jwif de Khazar yo, ki posede tout mond lan kounye an, tout gwo klib lan mond lan se pou yo, tout fo relijyon se yo k ap dirije yo, mesye sa yo, yo menm, yo di ke Jezikri pa pitit Bondye. Mesye sa yo se Tiki ke yo sòti. Ou gen ankò mesye mizilman yo, yo di menm bagay, ke Jezikri pa pitit Bondye. Se sa k fè ke ou konnen se Satan ke y ap sèvi. E sa k fè Bib la di de kote w ap jwenn li di w ke moun jwif sa yo, se sinegòg Satan ke yo ye. Se travay Satan y ap fè. Men Satan sitèlman fò nan konesans li, li fè tout legliz la konprann ke se pou yo beni moun sa yo. Paske se pèp Bondye yo ye. E Bib la klèman di w nan Galat 3, 28 a 29, vrè pèp Bondye a, se moun ki asepte Jezikri, se yo t vin pitit Abraram pa lafwa. Se pa Jwif ki la yo k ap mennen mond lan kote y ap mennen yo, paske Satan li menm, li pran yo nan manti tou. Menm bagay Satan te di Jezi a, si w sonje, nan tantasyon l, si ke li met ajenou l adore l, l ap ba l mond lan. Enben, se sa Satan fè moun sa yo tou, wi. Li ba yo tout mond lan pou yo adore l. Epi tou, kounye a, li menm ankò, alafen, e li pral leve kont yo pou l touye yo tout. Se la a ke l fò li menm. Se sa k fè Bib la menm menm fè yon koub. Bib la vin met tout moun ki nan Jezikri, se yo k ap resevwa benediksyon Abraram nan. Men, yon moun ki pa t konn kot Satan abite, Bib la fè w konnen Satan abite Tiki. Se sa k fè Bondye te met sèt legliz yo la pou batay kont fòs fènwa a. Li met limyè nan zòn nan. E sa k fè w wè tout legliz sa yo te gen pwoblèm. Paske sistèm satanik nan te fò anpil. E ou wè ke li gen yon frè ke yo pral pale w nan lòt vès la li menm. Sa nèg sa yo fè frè sa a pase. Se paske fòs Satan an, kote w wè e legliz sa a te ye a, se la ou ta ka di ki te gen plis pouvwa sou tè a lè sa a. Se legliz sa a, kote l te ye a, nan Pègam. Pègam se te yon plas ki te rich, men te gen tout bagay demonik ladan l. Te gen tout mal ladan l. Ou ta ka di, se yon plas ki menm jan, lè w ap pale de Ayiti, ou ta di Pòtoprens. Pòtoprens se la tout krèm mal la chita. Enben, Pègam, se konsa l te ye. Pègam se vil li te rich, te gen lajan, te gen tout bagay, men te gen anpil malfektè la ki te anba fòs Satan, ki te anba pouvwa Satan. Men, nou konnen ke Lesentespri ki lan nou an pi fò e gen plis fòs ke lespri Satan. Moun ki pa t konn kot Satan abite sou tè a, jodi a, La parole de Dieu di se Turquie ke l abite. E se la tou antikris pral sòti, ke m pral pale sou sa pi devan. Vès 14. Men, men repwòch mwen gen pou m fè ou. Ou gen kèk moun lakay ou k ap suiv konsèy Balaram te bay lè li te montre Balak sa pou l te fè pou fè pitit Izrayèl yo tonbe nan peche, pou l te fè yo manje vyann bèt ki te ofri pou touye bay zidòl, pou l te fè yo lage kò yo nan imoralite. Konsa tou, ou gen kèk moun lakay ou k ap suiv konsèy Nikolayit yo. Tounen vin jwenn Bondye non. Si ou pa fè sa, talè konsa m ap vini, m ap goumen ak moun sa yo ak nepe k ap sòti nan bouch mwen an. Wè, kounye a la, Bondye montre w ke te gen mesye jwif sinegòg Satan yo, ki te anba pouvwa Satan, ki te leve kont legliz la. Ou te gen mesye Nikolayit yo, ou gen mesye Balaam yo. Tout mesye sa yo, se Satan yo t ap sèvi. E sa k frè ou te genyen ki rele Antipas la, ou konn jan yo tiye misye? Yo te fè yon bèf, paske yo te konn adore bèf. Yo pran bèf la, yo fè l an kwiv. Epitou, yo pran frè a, yo mete l anndan bèf la, yo fèmen l anndan bèf la, epitou yo mete l sou dife. Oh mon Dieu! Wi. Sa di, hein? Wi, se konsa yo kwit li anndan bèf ki te fèt an kwiv la. Se konsa l mouri. Men, Bib la di w, se yon nèg ki te gen anpil kwayans nan Kris. E non misye siyifi, m avè w oswa m pa avè w. So, lè misye t ap sèvi Jezikri, l t a Jezikri 100%, li te bay tout lòt moun sa yo do. So, moun sa yo te rayi l anpil. Men nou wè ke mesye Nikolayit yo, avèk Balaam yo, mesye sa yo, se mesye ki te okipe tèt yo nan anpil adiltè, fònikasyon, epi tou fè tout kalite dezòd, yo sèvi idòl. Men nou wè ke Jezi te di l rayi doktrin sa a. So nou menm tou, nou fèt pou rayi doktrin sa a. Nou pa ka rete nan doktrin sa ke Jezi rayi. Men, pou nou konprann ke sistèm Satan an itilize Jwif de Khazar yo, lè w fè yon etid sou yo, w ap wè ke Amerika se lanmen yo l ye, w ap wè tout Middle East la se lanmen yo. Mesye sa yo kontwole lemond antye, menm Ayiti se yon Jwif e Bijo ki kontwole sistèm Ayiti a, se yon bilyonè misye ye, men nan tout Karayib la se mesye sa yo k ap kontwole, Sendomeng se yo k kontwole l tou. Men nou konnen ke mesye sa yo, yo pa soti lan Jezikri, paske yo di pou jiska mentnan y ap tann Mesi yo a, e Jezikri pa pitit Bondye. Nenpòt moun ki di Jezikri pa pitit Bondye, ou mèt konnen se antikris li ye, se Satan l ap sèvi. So m ta ka di w, lè w jwenn konesans sa a, pa antre anba moun sa yo. Paske si w antre anba yo, y ap pral fè w fè menm travay ke y ap fè a. Si se Satan y ap sèvi, y ap fè w sèvi Satan. Se sa k fè w fèt pou fè atansyon, pou chèche wayòm pa Bondye a, ke w chèche sistèm sa a k ap mennen tout moun lan anpil tribilasyon, lan anpil tèt chaje. Nou pral li lòt vès la. An nou kòmanse. 17. Se pou moun ki gen zòrèy pou yo tande, tande sa Lespri Bondye a ap di legliz yo. Tout moun ki va goumen jouk yo genyen batay la, m a ba yo lamàn ki kache a. M a ba yo chak yon ti wòch blan ak yon lòt non e ki ekri sou li, yon non pèsonn pa konnen, esepte moun ki resevwa l la. Ou wè, Bib la di w ankò, Si w gen zòrèy, tande sa Lesentespri ap di. Fòk ou batay, fòk ou kenbe avèk sali sa a ke Bondye ba ou gratis la nan Jezikri. Paske si w kenbe, li di anvan ke l ap ba w yon kouwòn, men kounye an di l ap ba w yon lòt non. Nou tout pral gen yon non espesyal. Donk, alafen, non Jezi ap sou nou tout, wi, ap nan fon nou, wi. Men Bondye ap gen yon non espesyal ke l bay tout moun ki kenbe jiska lafen. Men si yon moun pa kenbe jiska lafen, èske l ap resevwa non sa a? Non! Paske, si ke ou bay Jezi do lafwa ke l ba ou a, jan Bib la di a, Papa ap koupe w, l ap voye w jete. Li trè enpòtan pou nou fè fwi de lespri. Li trè enpòtan pou nou renmen edmi nou, priye pou moun ki fè nou mal, fè byen a moun ki rayi nou. Si nou fè sa, n a va pitit Bondye. Paske Jezikri, sou kwa a, se sa l te fè. Li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Se lan menm pozisyon an pou nou met tèt nou, se pou nou mande Papa a pou l padone edmi nou, paske yo pa konn sa y ap fè. Sè m, èske ou gen yon keksyon sou sa t sot pale la yo? Non, m pa gen kesyon non, paske m konprann yo. M pral reli l ankò, petèt lòt seksyon an, m ka poze l kesyon, men pou le moman m santi ke m konprann. Enben, m ap di Bondye mèsi. Si gen moun ki ta renmen rele m, nimewo telefòn mwen se 754 242 19 78. Enpi tou, n a pataje ansanm, paske gen anpil travay ke nou ka fè ansanm pou wayòm Bondye. Nou menm, travay pa nou, se ede timoun avèk granmoun ann Ayiti. Se sa ke n ap fè lan moman an. Si gen moun ki ta renmen pataje avè nou lan bonte sa a, paske Bib la di vrè relijyon, se moun ki pran swen òfelen avèk vèv. Nou menm, se sa Bondye met sou kè nou pou n fè ann Ayiti, se sa ke n ap fè. Si ta gen nenpòt moun ki ta vle chèche wayòm Bondye lan sans sa a avè nou, oswa chèche wayòm Bondye avè nou lan etid biblik, fè kanmèt, fè nou kontan, fè nou konnen ke ou resevwa mesaj la, paske se kouraj ke nou bezwen pou nou ka kontinye fè tout sa n ap fè yo pou la glwa de Jezikri de Nazarèt. Amèn.